Los dedos de la mano. 5 dwèt ki nan men w yo. Kòman yo rele an espanyòl? Epi kijan yo gen? Èske yo toujou maskilen oubyen yo toujou feminen? Nou pral wè sa ansanm nan videyo sa. Men nou gen 5 dwèt. Ya. Dwèt se dedo, dedo, dwèt, dwa, dedo. Men se mano, dedo, mano. Los dedos de la mano. Nou gen dwèt sa. Dwèt sa ki se el pulgar. An espanyòl, tout dwèt yo se maskilen. Tout dwèt yo nèt se maskilen. Nou mete el devan yo. El an espanyòl ki vle di le. El pulgar, le pouce. El índice, el índice, dwèt sa. L'index, el índice. Dwèt sa, sa, dwèt sa, yo rele l medio, ou ka di medio ou fini, oubyen w di dedo medio. Gen peyi ki rele l corazón tou. Dwèt sa, wè, ou pa t konnen. Yo rele dwèt sa corazón. Ya. Men jeneralman, yo itilize dedo medio, pou yo pa jis di medio. Ya. Men ou itilize medio a tou. Oubyen w itilize corazón. Sa depan. Anular, ki se dwèt sa, anular, e dwèt sa, ti zwilit zwilit la, li rele el meñique, el meñique, ti ti zwilit sa. Men se mano, pla men w, pom men w, pla men w se palma, la palma de la mano, pla men w, la palma de la mano. El pulgar, el índice, el medio o el dedo medio o el corazón, el anular y el meñique. An nou gade. El pulgar es el dedo más gordo o más grande. El pulgar. Donk, dwèt pous ou. Se dwèt ki pi gwo, ya. El pulgar es el dedo más gordo o el dedo más grande. El índice. El índice es el segundo dedo. El índice es el segundo dedo. Donk, si n ap konte de isit, premye, dezyèm. Donk, dwèt sa, se li menm ki dezyèm dwèt nou. El índice es el segundo dedo. El dedo medio es el más largo. Gade pou nou wè. Dwèt sa, nan tout dwèt yo, se li pi long, pi long. Ya? Dwèt sa, yon move dwèt li ye, pase l long. El dedo medio es el más largo. El anillo de boda se pone en el anular. El anillo, el anillo de boda se pone en el anular. Anillo, anillo se bag. Anillo. Anillo, bag. Lè yon moun marye, ebyen, li mete bag la nan dwèt sa. Nan dwèt sa. Ya, en el anular. Ebyen, bag maryaj la. El anillo de boda se pone en el anular. Donk, se nan dwèt sa yo mete bag maryaj la. Nan dwèt sa. Ya. Y el meñique es el dedo más pequeño. Pa gen dout nan sa. Ti dwèt sa a, e li pi piti pase tout dwèt yo. Wè? Kot pi piti a? Sa. El meñique es el dedo más pequeño. Pa bliye, men se mano, e se yon mo feminen, menm lè l fini pa o, yo di la mano, la mano. Dwèt se dedo, dedo, dwèt, dedo. Pom men w, pla men w, pla men w se palma, la palma de la mano. Epi, senk dwèt yo se el pulgar, el índice, el medio o el dedo medio o el corazón, el anular y el meñique, el dedo más pequeño. Pa bliye swiv nou, like paj nou an, kòmante, pataje tout sa w wè. ki sou paj la, epi si w gen kesyon oubyen enfòmasyon tou pafwa nou gen dwa pa mete nan yon videyo, ou menm ou genyen l, kite l an kòmantè. N ap riwè nan yon lòt videyo.